M salye tout pèp ayisyen, m salye peyi a, Bawon Laplèn, Brakiyè, Sanpè Vapè, Grenn nan mouda. Ok. Dimanch k ap fèt manman an, m kwè m pa di m ka ba tout manman plezi. Men m swete fè yon ti bay. Sa pitit genyen, eli l ba manman. Konprann nan dimiso. Yè m ap fè fèt pou mòdè a. Epi majorite manman ka deplase. Depi l fè 2 zè, m ap bezwen majorite manman. Kòmsi ti granmoun ki ajen, bay. Sa pa ka fè nou pi mal. M pral wè kòman m ka ranje yon 150 anvlòp oubyen yon 200 anvlòp, sa m ka fè a, a yon 3000 dola pa anvlòp, pou m wè kòman manman sa yo ka bwè yon kafe sou non Bawon Laplèn. Ya nou konnen sa Bawon Laplèn renmen fè. Ou wè sa m di w la? Pataje sa l genyen. Ou konprann? Sa k ap di e dyab Bawon Laplèn, Bawon Laplèn ap peye, gaye li l ap peye. Bawon Laplèn pa konn bagay sa. Sèlman Bawon Laplèn, tout moun konnen l gen dyab. Yeah, tout moun konnen Bawon Laplèn nan yon demon. Ou konprann? Men, e pa fòseman lè m fè yon zèv pou di e kontra m ap peye e di se dat. Kontra e mwen l ye.